Epi ou mete m chita la, m ap tann ou, m pa janm ka wè w. Gen lè w bliye si w te ban m yon randevou. Se pa fòt mwen non, m te al lakay demwazèl la. Li te di m te gen bezwen mwen, m gen pou l al achte kèk bagay pou m mete anplis nan lis la. Ah, ou t al ede l? Non, m pa t al ede l non, m t al pale kòman n ap jere sa, m gen randevou pou m al kote l enstiti a. Ah, ok, enben, enpòtan. Ya, ou gen dwa, ou sipoze toujou bay love ou te konn ba li a. Pou l pa vin sispèk yon bagay. Men pandansetan ke w di pou l pa vin sispèk yon bagay la, e depi m bò kote l, se kòmsi avè w m ap kontinye. Avè w m ap kontinye nèg mwen. Vrèman? Sa k pase? Tèt chaje. Depi w wè sa, mwen rive sou ou. Non, sa genlè plis ke rive paske mwen tout tan m gen ansanm avèk demwazèl sa, epi mwen moun mwen ki kapte lespri m nan eta sa. Vrèman? Yeah. Bon, se enpòtan, wi. Ou gen dwa jwenn yon bagay nan mwen ke ou pa t jwenn nan li. Pou mwen, m gen dwa pa ka wè kisa, men m pa konnen pou ou menm, paske se ou menm ki sanse fè m. Bon, jiska mentnan, m poko ka di se yon bagay ki rive m non, se pa yon moun ke m konn ase byen. De jou an jou w ap konnen. Èske pa aza se pa yon pyèj, piske ou se zanmi mennaj mwen, epi toudenkou ou rete, ou deklare pou mwen avè w gen yon amitye santimantal? Tankou, m tande w pale de pyèj. Tankou kòman? Èske se pa teste ou vin teste m pou wè si mwen mennaj mwen an, oubyen èske se pa li menm tou ki voye w an misyon? Nan misyon? Non! Ou pa bezwen met ide sa nan tèt ou. Vrèman? Non. Ou pa bezwen met ide sa nan tèt ou. E ni tou, si m pa t renmen w tou, m pa t ap janm fè yon aksyon jis pou m ta jwenn nimewo telefòn ou pou m pale ansanm avè w. Ok, ok. M te gen pou m poze w kesyon sa a wi. E kòman w fè jwenn nimewo a? Bagay sa, se yon long istwa. Bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm wi. M pa wè w. M la wi. Ok. Ou te sòti? Wi, nan biznis mwen m sòti anba wi, mwen kòmanse twò ta, m fèmen m pral lakay la. Ah, ok, byen enpòtan. E sa k fè m pa wè w la? W ap jere afè biznis ou? Wi, pitit, ou konnen. Fò m ouvè l chak maten. Ebyen ok, ebyen se enpòtan wi. Ebyen ok, m gon pipi la wi, kenbe, gentan kenbe pou mwen, ban m al pipi. Ah ebyen ok, m ap tann ou toulè a. Pa gen pwoblèm. Bye. Se sa e pa ti patnè a k ap ede l. Anndan bagay la, banm eseye pran nimewo a. Bezwen nimewo sa la, m byen kontan li tou sone. Li byen bon. Istwa. E franchman, m pa wè sa m ta di w la. Menm si mwen lè a sanse rive sou mwen, paske m te gen randevou pou m al pran yon kòb pou m te ka achte yon bagay pou demanten epi sa. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Li te vin lakay ou? Non, mwen menm ki t al lakay. Ah, ok. Paske m te wè l yè, paske nou pa t janm pale depi tou dènyèman. Telefòn mwen te ap ban m yon ti pwoblèm. Se yè li vin wè m. M panse telefòn ou te gen pwoblèm tou. Ah wi? Non, bonjou. Tout ide m di se paske jan w di la ki renmen m nan ki koz ou pa chwazi antre sou li jan w te konn antre sou li a. Ok, imajine w, èske se pa vre ou prèske tande m? Antanke yon moun mwen renmen pou telefòn mwen pa t gen, m pa t rele w pou nou pale? Sa se sa m panse la, se li ki pral mete m nan chimen verite a. Ya, telefòn mwen ki te gen yon ti pwoblèm. Paske m pa t ka pa rele w pou nou pale. E sa pa t konn fèt. M wè li jis ap ban m yon pwoblèm, mèt mete l nan chaj, li pa vle pran chaj, se ti pwoblèm sa li te gen. Ok, apre sa, kisa w pral fè la? M al lakay la, m pral kouche, m pral fè anyen. M pral lakay mwen, m ap pase nan lakay. Men pa gen pwoblèm. Zye a bat de pa mwen, m pa janm wè Linda. M rele l telefòn li sone san repons. Fò m pase lakay li pou m wè sa l genyen, yon sèl vye zanmi an genyen. Kòm l ap ta anvan lannwit fò m al gade pou m wè sa l genyen. Bonswa. Kouman w ye? M anfòm wi. Byen. Wi, m al lakay ou a, yo di m ou pa la epi ou voye m la mezanmi. Ah, ou konnen, m vin pran yon ti lè isit la. Depi aprè m pa wè w. Mwen la wi, ou pa chita? M rele w telefòn ou sone san repons. An pasan, kòman aktivite yo ap mache la? Tout bagay anfòm wi. M byen kontan depi aktivite yo ap mache. Se enpòtan cheri. Apre sa, kòman mennaj ou ye? Li anfòm wi. Ok. Ou konnen lwa t ale a, l te rete. An l te rete? Wi. Pandan m ap sot nan biznis lan konsa epi. Alo? Bonswa, kòman w ye? Bon, epi, m pa t atann ke ou t ap rele m. Paske w te di m ou gen vòl. Ah, ebyen ok. Epi apèn sot nan biznis lan. Lakay mwen m prale. Pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Konsa epi li rele m nan telefòn. Men m pa t atann si l t ap rele m konsa, epi lè m ap pale avè l, li di li bezwen m. Aprè sa, lè m al lakay li, li di m konsa, li kite vòl la, sa t ta pral regle a, li anile l pou yon lòt lè. Ah, li nik rele w, li di w al lakay li. Epi ou pa sezi lè l di w al lakay li, dayè ou te konnen l pati. M pa tèlman sezi non, men m panse l te gentan pran vòl la. Paske li di m li rate vòl la, li kite l pou yon lòt lè. Kounye a ki reyaksyon pa ou menm? M pa fè anyen non. Bon, m te byen kontan ke l rete. Ah! Tèt chaje, boul sik ou tounen. Enpòtan. Ou menm sa. M byen kontan pou ou, wi. M rele w depi aprè m ap rele w, telefòn ou sone san repons. Epi telefòn mwen pa sou silans non. An pasan, èske se yon pwoblèm ki vin koz, dayè paske l te gentan nan wout deja, èske se yon pwoblèm ki vin koz li retounen? Non, pa gen okenn pwoblèm non, sof ke li di m konsa pou sa li t ap ale a, li, yo, m pa konn si se kite li kite l oubyen yo vire. La, se pou m pale yon bagay ansanm avè w ki vrèman enpòtan. E, vrèman. M pa konnen si sa ap deranje w, si w te okipe osi. Non, m pa okipe non. M te nan lari apèn m vin fè yon ti chita epi telefòn m sone epi rele m. Ah, ok. Bon, sa vle di m rele w la, e plizyè fwa, detanzantan m ap wè w, ou vrèman rive sou mwen. M renmen w anpil. M renmen fason w. Yo vire l pou yon lòt lè, m konn. Men se mennaj ou li ye, ou gen dwa poze l kesyon, kèk kesyon, bagay sa yo. Ou ka chache konnen menm si li gen dwa gen kèk koze, li gen dwa pa janm tankou pou l di w yo, men ou te ka fouye l dayè se mennaj nou, mennaj ou li ye. M pa twò poze tout kesyon sa yo, menm lè ke m pa montre l ke m kontan l tounen, men m kontan kanmenm. Eh, ou kontan nan kè w? Wi. Tèt chaje. M ta pral pou kont mwen, kounye a l tounen. Apre sa, sa w regle menm kot zanmi w lan, m pa wè l ankò. Li la wi, ou konnen. Se pa tout tan li gen tan pou l vin la ansanm avè m. Li fon rete jodi a l pa vin. E fini menm ou pa janm pase wè m menm. Ou konnen m nan aktivite cheri. Se sa k fè m pa gen tan m pase wè w wi. Menm si sa, mwen m nan aktivite men m pase wè w kanmenm. Ebyen, ok. E gen lè w fè jalou. Oh, ok. Ok, m ap pase wè w nan jou yo, be. Ebyen, ok, m ta byen anvi sa. Ebyen, ok, m kontan wè w, baz. Mwen menm tou. Ebyen, ok. M p ap rete non, ou konnen m gon bagay m pral fè lakay. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap pale nan telefòn. Pa gen pwoblèm. Dakò.